Bonswa, se avèk anpil plezi ankò mwen rejwenn ekip MIAF la, de Boston etan, MIAF Mibalè o feminen, yon ekip medam k ap fè anpil, anpil bèl travay. MIAF se vrèman ede medam yo rekonèt valè yo e ede medam yo sitou fè lòt moun rekonèt valè yo. E paske yo se pilye sosyete a, e se youn nan rezon ki te pouse mwen pèsonèlman a kòmanse avèk MIAF. Toujou di lè yo mande m pou m rakonte istwa MIAF, m di ke bon, m pa gen pitit gason, donk m gen 3 fi. E donk atravè MIAF, mwen onore 3 medam sa yo, madanm mwen avèk manman m. Donk se youn nan rezon ki fè ke mwen menm pèsonèlman m te vini avèk lide MIAF la. Epi avèk konkou Valdy, Vilgrain, tout ekip ki ap feraye avèk Rimyè Balè, avèk tout nou menm ki la a, m panse ke definitivman rèv m te genyen an ap tounen yon reyalite. Donk jodi a, se avèk anpil plezi pou mwen genyen Carline Poto, tankou yo di sa an anglè, my other half, ma meilleure moitié, bon sa yo di sa, pou fè yon ti pale avèk nou jodi a la, mete devan nou yon fanm solid, trè fyè de li, e pou madanm mwen, m pa panse m te ka chwazi fè yon meyè chwa ke sa. Donk, alò, m ap pase kòn nan bay Valdy Vilgrain pou entwodui Carline. Valdy? M ap di bonswa ankò a pou madam sa. Hola? Sa fè lontan n ap bat pou gen yon entèvenan, yon entèvenant, sitou paske nou, kòm yon gwoupman fanm, nou ankouraje entèvenant fanm yo, konsa nou menm la k ap swiv, pou n ka gen modèl. Paske tout tan se gason, gason, gason. E m konnen Jackie renmen sa tou, li toujou prefere. Li toujou prefere pou se fanm, e li estime fanm yo travay pi byen, epi li di konsa ke l antoure de fanm, li gen pitit fi, tout sa. E se toujou byen pou n ankouraje medam yo, e pou n ankouraje yo, e pa sèlman genyen entèvenan, e gen yon entèvenan ki vin la, men toujou vle wè kòm se yon fanm, se yon fanm pou ye, paske menm jan n ap jwenn gason ki konnen nan lòt domèn, si n chache tou n ap jwenn fanm ki konnen tou nan menm domèn sa ke n ta swete gason an vin pale avèk nou. Sa fè nou kontan anpil ke w la avèk nou madam, e kòm yon modèl, se vre ke lòt medam yo poko konnen, pa konnen kiyès ou ye, e men mwen menm mwen konnen yon ti kras a lèd de Jackie Poto, kiyès ou ye, yon fanm kouraj, yon fanm konsekan, e aprè midi ou pral pataje ansanm avèk nou. Alò m pase w kòn nan, nou pral tande w ankò, nou apresye sa, nou espere ke se pap yon dènye fwa, n ap toujou ka kominike ansanm, pale de MIAF, pale de avni medam yo, avni pa nou tou antanke fanm. Mèsi. Ok, mèsi. Non pa m se Carline Louis Poto. M ap mande nou tout pou nou di m kiyès nou ye, epi apre sa mwen m ap kontinye dabò. N ap kòmanse pa entwodui tèt nou, epi yon fason pou nou ka pi alèz pou nou pale lè youn konn lòt. M se Vanessa Casimir, m se moun Mirebalais, m soti nan la fanmi Kantav, m panse ke w ap konnen moun sa yo se Maribòn, Fortune, moun sa yo, m se fanmi Kantav, m se pitit Olès Kantav, m soti Pastanòt. Answit, se sa. E anndan MIAF, se kòdonatris nan komite MIAF la. Ok. Non pa m se Simon Maniz. Mwen fè pati de komite MIAF, mwen se delege nan komite sa. Bonswa, mwen se Tania Saint-Luc, e jodi a mwen la. M pa tande byen. Mwen se Ivania Saint-Luc, Dubuisson, e jodi a m vin la. Bienvenue. Mèsi. Bonsoir, non pa m se Forest Waldy, mwen se moun Mirbalais, je suis la nouvelle venue. Ok. Bienvenue. Sa vle di se nou kat la sèlman ki genyen, non, plis? Plis. Bonswa. Bonswa. Mwen se volontè nan ANC e answit sekretè nan komite MIAF la. Ok. Mwen kontan rekonèt nou tout, epi, oh, m gen toujou, m gen toujou, m gen toujou. Bonswa, madam. Mwen se Bonswa. Mwen Mirebalais. Mwen fè pati komite MIAF, mwen se delege. Ok. Bonswa, madam. Non pa m se Angie. Mwen se jis yon envite. Ok. Bonswa, chè madam. Mwen se Rose Pierre, mwen se manman Mia, mwen se etidyant nan enfòmatik nan ALC. Wi! Ok. Mwen wè tout moun. Gon mesye sou òdinatè, fò l ta prezante li menm. Oh, mesye, mesye òdinatè. Teknisyen nou, teknisyen nou. Mèsi, mèsi teknisyen an. Mwen se yon volontè nan ANC e mwen responsab domèn enfòmatik, mwen travay nan domèn anglè e mwen travay ansanm avèk madam Vadi kòm asistan e mwen jere anpil lòt bagay nan ANC, mwen kontan avèk nou nan apremidi a. Ok. Mè wi, mèsi. Mwen kontan wè nou tout, on pakèt bèl demwazèl, madam, bèl moun. M renmen sa. E kankou nou tout, mwen se moun Mirbalè. E kankou Vanessa di l, m se fanmi Kantav, Vanessa konnen sa tou. Mwen menm, mwen se sè Mirlande, mwen se pitit Lann Kantav. E mwen marye avèk Jackie Poto, kankou nou tout konnen l, ki fè mwen se Carline Poto. Sa vle di m jete tout sa m genyen pou m anbrase Poto a. E sa k fè Jackie dwe m on pakèt bagay. Ase m pran pa l la, m jete pa m nan. Se yon plezi, yon gwo plezi l ye pou mwen aprèmidi an. Bon, sa m chwazi aprèmidi an, ki nou ka kòmanse l paske ki un peu laj pou devlope, men nou p ap fè anpil tan, men nou ka kòmanse l, epi apre sa nou kontinye l. Paske se p ap kankou yon ekspoze, yon diskou, kankou mwen pral di yon bagay, men se nou tout k ap patisipe antre nou. Tèm ke m te chwazi a, se la puissance de la femme. Ki fòs on fanm? Kisa on fanm ye? Kisa on fanm vo? E se de sa m te vle pale avèk nou. E m ta renmen nan ti bout pawòl n ap fè pou jounen jodi an, e si nou pa gentan fini pou nou kontinye l nan yon lòt sesyon, lè sa a pou nou kapab gen plis ide de ki valè nou, kisa nou ye, malgre m konnen anpil nan nou deja konnen enpòtans nou nan sosyete a, kisa nou vo, ki fòs nou ye, men pafwa nou konn gen de moun, espesyalman sèks maskilen, ki minimize nou, ki mete nou ba, epi ki jwe nan mantal nou, ki fè nou konnen gon ekip bagay nou pa enpòtan oubyen gon ekip bagay nou pa ka fè, epi nou kite bagay sa yo aji sou nou ki vin fè nou santi vre nou pèdi fòs nou pa sa. Sa vle di se sa nou vle pale aprè midi an. Mwen vle kòmanse pou m fè nou konnen petèt fason ke m ye mwen menm, ki fè gen anpil bagay san ke m pa t ko etidye oubyen te fè eksperyans de yo, m te gentan konnen yo, se paske m ka di se yon chans li ye pou mwen, mwen te leve avèk manman m plis granmè mwen, grann mwen pèsonèlman, granpapa m mouri kite l trè jèn, grann mwen te travay di pou l te fè edikasyon tout pitit li yo. Epi apre sa m vin grandi ansanm avèk manman m, alalong, kankou nou tout konnen kijan yon ekip gason ayisyen fonksyone, m te wè tout jan de bagay sa yo kote manman m te alafwa fi gason, granmè m te alafwa fi gason, e konsa nou toujou rele l. Sa te vin fè ke malgre mwen menm m ka di m fè pati des chanceuses, Paske jiskaprezan, m ka di Bondye mèsi, mwen ap viv avèk yon moun ki gen anpil respè pou mwen, ki renmen pitit mwen, ki renmen m, epi nou viv ansanm, nou pataje anpil bagay ansanm, e jiskaprezan, pa gras Bondye, n ap viv ansanm. Mwen pa ka di mwen se yon fanm k ap leve pitit pou kont mwen, paske Jackie kanpe avèk mwen, men sa pa anpeche gon ekip bagay tou fason m leve vin fè ke m anbrase yo e m fè yo pou kont mwen. Gen de lè li menm li tèlman wè gen bagay mwen fè, mwen pran responsablite, mwen fè chaj yo, m fè yon pil bagay pou kont mwen, li rele m enjenyè. Oubyen gen de bagay m ap fè l rele m fòmann. Paske m toujou patisipe oubyen m vle fè bagay yo jan mwen menm, mwen konn wè sa ap fèt lakay mwen. Anvan m ale pi lwen, m ta renmen poze nou kesyon. Kisa nou panse lè yo di, lè y ap pale de lang, on timoun pale epi yo di, se poukisa yo di se lang matènèl, yo pa di se lang patènèl? Kankou si w pale fransè oubyen anglè, lè y ap di se lang ou, yo pa di lang patènèl, yo di lang matènèl. Èske nou konn poukisa? Ok. Bonswa. Bonswa. E avèk kesyon sa ou sot poze la, vrèman m pa t janm fè ankenn rechèch ni chèche konnen pou ki rezon yo te konn di sa. Men pandan ou jis poze kesyon an, m gentan fè yon refleksyon. M ap di, èske se paske nan vant ke timoun nan li menm li te fòme a, èske se paske se lang, kòmsi sa k fè yo di matènèl lan, èske se paske se nan zantray yon fanm li soti k fè yo pa di patènèl? M panse se sa kounye a m imajine m, m pa vrèman gen yon repons sou sa. Ok, ya. Èske gen yon lòt moun ankò ki vle ajoute? Bon, otomatikman ou poze nou kesyon an, ide demwazèl la genyen an, se li mwen te genyen tou, men m ka ajoute. Se le fè ke sa k fè yo di lang matènèl, se paske nou menm antanke fanm, se nou ki, se kò nou, se nou ki nouri timoun sa a. Ò, tout ak reyaksyon nou, fason nou reyaji, lang nou pale, kòm nou menm Ayiti n ap di l konsa, se fransè, kreyòl nou pale, piske se nou k ap pote bebe sa a, ebyen yo pale de sen matènèl, yo pale de matènite, paske se nou menm ki pote bebe sa a. Dezyèm bagay ankò, se youn nan rezon ki fè yo toujou di konsa, reyaksyon manman. Si manman an renmen li anpil w ap wè timoun sa a tou, li ap yon timoun ki entelijan. Si manman an gen reyaksyon movèz, w ap wè timoun sa a tou lè l fèt sa ka rive l toujou an kolè, li toujou bagay. Se l'une des raisons ki fè yo rele l konsa. Ok. Èske gen lòt moun ki vle reponn? Bon, m panse ke se sou menm ritm nan, si nou ta eseye di yon bagay, paske se pandan w poze kesyon an epi touswit sa vini a lespri pou nou ap di tèt nou poukisa se sa a vrèman. Men lè nou gade nou wè ke si nou ta di yon bagay se paske nou menm antanke fanm, lòske nou pote yon pitit, E nou wè menm lè pitit lan li menm l ap gen mouvman l ap fè nan vant nou, menm men nou pase sou li, nou wè ke l konprann kisa sa vle di. Karès sa, jan w ap pase men sou li a, li gentan konprann kisa w di, egal la menm nan jès ou, timoun nan konprann sa manman l vle di. M panse tou sa, lefè ke se manman souvan fwa ki la pou pitit li, pou ap pale, pou ap kominike, pa de jès, pa de karaktè w ap fonse sou li, tout sa yo fè konprann sa manman an vle di. Egal la, m panse ke se de la tou sa soti pou yo di ke lang lan se lang matènèl. Mèsi. M gen lòt moun toujou ki vle reponn? Ok. Lang matènèl. Bon, alò, lang manman, mwen renmen kreyòl la. Wi, lang manman. Alò, lang manman, ya. Lang manman, mwen panse ke apa de koneksyon timoun nan genyen depi nan vant avèk manman l, e men menm lè l fèt lan, se premye rega yo, se manman an. Ok? Premye rega ke l fè, se avèk manman l li fè l, se li l konnen. E answit, bon, menm, an nou tounen nan gwosès lan, Menm lè ke manman, papa a pral, menm papa a pral travay, li gon fi gwo vant pou li. Pa gen ankenn moun lè l sòti nan lari an, ou konprann, li pa gen ankenn kote l pral avèk gwosès la. Ou konprann, gwosès la rete nan men fi an, ou konprann, se li menm k ap pote bebe l. Men fi an li menm, timoun nan fè pati de li menm, li kole nan li menm, tout karaktè, jan sa sot di an, tout bagay, tout lè l fèt, se rega, se manman an. Epi an, si n ap prale pi lwen tou, menm nan, jeneralman premye mo timoun nan konn di, li konn di manman an, papa a al travay, se avèk manman an li rete. Se yon ansanm de koneksyon ki fè ke, e si n prale pi lwen toujou, kote yon papa ap fè yon timoun, l ap pati kite li, men manman an l ap difisil. Manman pa pran kout pitit. Ok, pitit li rete pitit li. Manman an li p ap pati kite pitit li. L ap rete kole avèk timoun nan, kèlkeswa sakrifis ki gen pou fèt. Mwen panse ke lang manman an, li non sèlman nan pote timoun nan, men sakrifis ki pral fèt aprè bebe a fin fèt, an depi de tout difikilte ki genyen, pou l fè edikasyon l, pou l elve l, pou fè tout sa l pou l fè pou timoun sa a sòti yon timoun, yon moun demen si Dye ve, se la a kesyon lang matènèl la, se paske manman an li atache, ok, ou wè manman, ou wè bebe a, ou wè timoun nan, ou wè demwazèl la, ou wè granmoun nan, yo toujou konekte. Si youn, si manman an pa mouri oubyen si youn nan yo pa gen ensidan lavi ki separe yo. Mwen panse ke se sitou nan responsabilite manman an, se la lang matènèl la menm sòti. Kòm de èt sa yo konekte youn avèk lòt. Manman p ap lage w jamè, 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 jamè. L ap difisil. Amwen ke gon gwo bagay ki pase, epi pou ta wè pa gen anyen ankò, epi yo koupe le. Alò m panse se tou sa. Ok. Ok. M di bravo, bravo a nou tout ki reponn kesyon an. E tout sa nou di an vrèman, li fè pati de repons la. Lang matènèl, koneksyon ki gen avèk manman, avèk pitit depi nan nesans, nan kòd onbilikal, depi lè ou ansent timoun nan, fason menm w ap pale avèk li, paske yo rekòmande sa, timoun nan anndan vant ou, ou pale avè l, se premye vwa ke l rekonèt. E lang ou pale a, se premye lang l ap kapte. E pou nou menm k ap viv kankou nan peyi ki etranje, ki rankontre avèk yon pakèt lòt moun ki marye avèk etranje, nou ka di nou wè sa, egzanp lan pi bèl toujou. Paske si yon gason ayisyen marye avèk yon dominikèn, dizon yon moun ki pale espayòl, li pi fasil pou pitit la pale panyòl ke l pale kreyòl. Paske manman an, non sèlman ap pale avè l depi nan andedan vant li, depi nan sen li, epi manman an plis chita, se manman ki plis fè edikasyon. Sa nou rele edikasyon de baz la. On ekip bagay ke on timoun dwe konnen, san se pa kankou lekòl ki ba li l, men se edikasyon de baz, edikasyon nòmal ki pou fè moun nan vin on moun, li pa pran l lòt kote, li pran l nan men manman l. Se la m vle kòmanse avè nou pou m ka montre nou ki fòs nou genyen nan sosyete a. Nou se nanm sosyete a. Se nou ki zantray sosyete a. Se nou ki fòme sosyete a. Sa vle di si nou menm etanke fanm, nou manke nan fason n ap edike, gon ekip bagay nou manke ladan l, se nòmal pou sosyete a panche. Menm lè anpil fwa lè y ap pale yo repoze sosyete a sou lafami, ke nou konnen ke lafami lan li genyen papa, pitit, manman, men nan anpil fanmi tou, anpil manman pa gen mari, anpil timoun pa gen papa, men sa pa vle di ke timoun sa yo, yo ka santi kèlke pa gon ti vid, men yo ranpli, yo konble, paske manman an pou kont pa l, li menm, li ka jwe de wòl, doub wòl. Men l pa fasil pou jwenn yon papa, menm lè sa konn rive souvan gen papa ki fè l, men li ra nan sosyete a pou jwenn yon papa ki alafwa papa, manman, san pou otan pa gen yon gwo, gwo vid ki pi fon ke si se te manman ki te alafwa papa. Sa vle di chay sosyete a, edikasyon, tout fason on sosyete ye, tout bèlte sosyete a repoze sou do on fi, sou epòl nou, nou ki la a. Menm lè pafwa gon ekip gason ki chwazi pou minimize fi, pou imilye fi, pou di sa fi pa fè oubyen joure oubyen mete dlo nan je nou tout tan oubyen imilye nou. Men aprèmidi a m vle fè nou santi ke lefèt ke w deja di w se fanm, ou se tout, ou se sosyete a, ou se fòs la, ou se nanm nan. Se ou ki sant sosyete a, paske ou responsab yon pil bagay malgre pafwa ou pa reyalize kantite bagay, kantite sa w vo, ki pri ou genyen nan sosyete a. Paske nou ap grandi nan yon sosyete, nan mond lan an jeneral, kote depi m ka menm remonte sou labib, depi sou tan Jezikri, fi te toujou pa t gen anpil valè. Se te toujou gason ki te pran tout pwotokòl, ki fè yon seri de bagay. E n ap wè menm nan nesans Jezikri, menm nan revolisyon Jezikri, li entegre fi yo, paske nan sosyete li menm kote l te fèt, sosyete ebre yo, fi pa gen valè ditou, ditou. Men se sa k fè w wè Jezikri vini avèk Mari Madlèn, yon ekip fi. Li vin ap entegre yo, l ap ba yo valè. Li te gen Mat, li te gen Mari, tout moun sa yo te zanmi l. Li ba yo valè nan sosyete a yon fason pou nou kapab gen valè. Sa m toujou di, m pa konnen, petèt se pa, petèt se chans pa m, fason mwen menm m ap viv nan fwaye pa m, fason m te grandi, gen anpil moun ki pa gen chans lan. Men sa m toujou di, li fò difisil jan w ap viv lan, fason w wè tèt ou an, pou ta kite on moun vini li menm pou l desann tèt ou. Se sa k fè li toujou bon. M gon zanmi m ki toujou di m gen de lè lè l leve, li fin mete rad sou li bagay, li gen dwa gon bagay ki t ap fè l mal oubyen on moun ki te di on bagay ki nwi ni, swa sa te fè l kriye oubyen l fache, epi apre on ti tan l leve l benyen l met rad sou li, epi menm lè l pa pral pyès kote l l makiye epi l chita nan on glas epi l gade tèt li, l di men ou s on bèl fanm, ou bèl, ou bèl anpil. Poukisa w kite tèl moun ap desann ou oubyen tèl moun di tèl bagay de ou oubyen tèl moun fè w santi ou pa vo anyen? Sa vle di pou nou chak ki la a, se sa li ta sipoze ye pou nou chak. Sa vle di chak jou w leve, ou pa bezwen yon moun ki pou fè w konpliman. Ou menm pou pwòp tèt pa w, se pou w wè ke w bèl. Ou pa bezwen se tankou lè w mete rad oubyen w makiye oubyen w fè yon bagay pou yon moun oblije. Si yon moun di w bèl, moun nan fè w konpliman an, w ap remèsye l, w ap asepte konpliman an. Men premye moun ki pou wè valè w, se ou menm. Se ou k pou bay tèt ou valè. E lè w fin bay tèt ou valè, ou bay tèt ou respè, ou santi sa w vo, kounye a la se nòmal lòt moun k ap fè w konpliman ap fè w konpliman. E sa k ta chwazi tou pou l pa fè w konpliman, pou l denigre w la, ou p ap janm ka kite l atenn ou, atenn pèsonalite w, paske sa l di a ou deja fè l santi ke l pa gen valè, l pa gen enpòtans. Paske ou rete ou menm a tout enpòtans ke ou menm ou bay tèt ou e ou konnen ou genyen. Jan nou leve tou nan sosyete nou leve a, depi nan baz, depi nan timoun, gon pakèt jan yo leve nou ki vin fè nou santi nou pi ba ke gason. M ka kòmanse depi lè, kankou nan yon fanmi ki gen fi, pitit fi ki gen pitit gason. Premye bagay papa, manman fè, yo fè tout tifi konnen ou sipoze bale, lave, pase, fè manje. Anpi ti gason li menm se vin manje, jwe boul, pa fè anyen ankò. Sa vin fè kounye a la gon seri de gason ki tou konnen yo pa sipoze fè manje, yo pa sipoze lave, yo pa sipoze pase. Si toutfwa yo ta vin gen madanm yo oubyen yo rive nan yon sitiyasyon on fi oubyen on sè ta menm mande yo pou yo fè yon bagay konsa ke yo pa sipoze fè, yo twouve se yon ensilt paske yo pa sipoze fè l. E mwen menm pèsonèlman, manman pa m pa konn li, sa k fè manman m pa t konn li, se paske manman m te pli grand lakay li, epi pa, kankou m te deja di nou, granpapa m te mouri, manman m te sipoze rete pou l fè manje, lave, pase pou lòt ti frè l, ti sè l, epi yo menm y al lekòl, epi li menm li pli grand. Epi gason an, li sipoze konn li, gason sipoze gen travay biwo, gason sipoze kondwi machin, gason sipoze aprann konpitè, gason sipoze aprann sesi, aprann sela. fi li menm se bò dife, se fè manje, se pase, se lave. Èske se vre? Sa nou panse? Èske se vre se sa sèlman fi ka fè? Non, non. Sa vle di on fi pa la sèlman pou l, kankou bon, bon m kòmanse nan bagay, on fi pa la sèlman pou l fè pitit, lave, pase, fè manje, chita nan kay. E pa sa sèlman ki wòl on fi. E sa m sot di yo la, pa gen on liv ki ekri se fi k sipoze fè l. M ka ba nou egzanp ki byen gran, lakay mwen, Jaki lave asyèt, Jaki foubi chodyè. Men, kankou pou, epi lè fini tou si m a pral lave, li ede m lave. Li pase, paske l te konn koud, li aprann pase, li pase. E gen lòt fanmi tou, gen fi k pa konn fè anyen ditou, k pa konn fè manje, se mari yo k konn fè manje. Se pou m ka di nou, sa vle di kounye a la, nou vin ap viv nan yon sosyete, e m pral di yon pawòl la, Vanessa konnen n byen, paske se pawòl Maribòn Kantav li ye, van an vire. Van an vire, van an pa menm jan an. Sa vle di kounye a la, fi yo pa fè tout bagay nèt. E gen anpil bagay gason te konn fè, fi yo fè l tou. E sa k fè, sa pral ede nou vin otonòm nan sosyete a. Paske gen de relasyon w ap viv ladan l, gen de jan on mari konn imilye w oubyen on boyfriend konn imilye w, rezon plis ki fè w rete, ou pa ka vire do, ou pa ka kite relasyon sa a, se paske w pa gen anyen nan men w pou fè. Ou pa gen pyès metye, ou pa gen pyès travay, ou pa gen anyen, kounye a la se moun nan k ap ba w ti senkòb ou pou manje oubyen pou kache rad mete sou ou, ou oblije rete ap pase mizè. Li pa ekri nan pyès liv, on moun pa gen dwa ni leve men sou ou, ni joure w di w gwo betiz, ni imilye w pou w oblije rete la paske l ap ba w plat manje. Nou gen diyite nou pou nou sovgade, nou gen nou menm pou nou gade. E lòt bagay anplis m vle fè nou konnen, kòm mwen wè anpil nan nou la trè jèn, kèlkeswa echèk nou ta pran nan jenès nou, petèt avèk on moun ke nou te renmen epi nou te konprann sa te ka rive pi lwen, epi sa pa rive pi lwen. Oubyen nou arive ansent, nou fè on timoun, epi sa pa rive pi lwen, kankou nou pa marye oubyen sa pa rive pi lwen, pa mete tèt nou dèyè pou nou panse nou echwe, lavi pou fini pou nou. Non, lavi a pa ko fini pou nou. Lavi fèk kòmanse. Le pli souvan, renmen avèk yon moun, se eksperyans li ye pou ka wè kijan demen ap ye. Si depi nan eksperyans lan moun nan pa respekte w, l ap bat ou, l ap imilye w, l ap di w vye pawòl, li pa apresye sèvis ou, li pa apresye w ou menm etanke moun ou ye a, li toujou ap desann ou, swa devan yon lòt fi, oubyen desann valè w devan zanmi l, pa gen rezon ou menm pou rete, oubyen si relasyon sa pa dire ou menm pou ap kriye dèyè relasyon sa. Non. Ou sipoze ale vè lavan. E sa tou remonte yon mizik nan lespri m ke m te konnen nan lè m t ap grandi, nan laj pa m, petèt nou menm nou ka pa konnen l, m pa konn si nou konnen l. Wi, bon, ki tou yon pwovèb ayisyen tou. Fanm se kajou. Sa vle di fanm pa mal pou repare, epi fanm repare toutotan ou kapab, jiskaske lè a rive. Ou te mèt gen 100 tan, w ap toujou bèl, w ap toujou rete fanm. Men sa pral depann de ki valè ou menm ou bay tèt ou. Pa janm kite moun desann nou pou anyen omond. Pa janm kite yon relasyon mete dlo nan je w epi pou sa fini a lavi w pou anyen omond. Pa gen yon sèl gason sou latè. Lonbrit ou pa t koupe pou Jaki sèlman. Lonbrit ou kèlkeswa lè lonbrit ou t ap koupe pa t gen yon non gason ki te siyen sou li. Si bon chans pou ou, ou jwenn Jaki, ki marye avè w, ki respekte w, nou ka kenbe men ansanm pou nou fè wout la ansanm, pou nou rive jiskobou, tant mieux. Mèsi Bondye, n ap avanse. Men si Jaki pa vle, l ap imilye w, l ap desann ou, se pa sa l vle, l ap trete w, mete w nan nivo ke se pa sa Bondye te kreye w pou w ye a. Li redwi w an nivo animal, ou pa ka rete la, ou sipoze leve tèt ou, kanpe dwat mache avèk pa fanm tout bon, on fanm fanm tout bon an, lè w parèt on kote pou souke kote a, mete w djanm pou avanse. E pou nou fè tout sa, sa vle di nou menm fò nou edike tèt nou dabò, paske n ap viv nan on tan kounye a, nan on sosyete kote gon ekip bagay ki te rete tabou, on ekip bagay ki te lwen lwen nou, kounye a yo pi pre nou. Kankou gon ekip metye, lòtrejou m te fè on videyo bay Jackie pou m montre l kijan on fi t ap monte mozayik. E gon ekip metye yo kite metye sa yo, yo te di se gason ki ka fè yo. Non, fi pa redwi avèk kouti sèlman, fi pa redwi avèk machann manje sèlman, fi ka kèlkeswa bagay li vle nan sosyete a. Nou pa gen limit. Dayè se nou k nanm sosyete a, se nou k fòs sosyete a, se sa k fè m te vini avèk lang matènèl la, pou m te ka montre nou kisa nou ye, ni pou pitit fi, ni pou pitit gason, Nou se manman, nou se sè, nou se madanm, nou se tout, nou se nanm bouyon an, se nou k fòs la. Sa vle di si nou menm nou pa pran valè nou an men pou nou parèt, pou nou mete figi nou nan laye, pou nou ofri figi nou, pou yo achte figi nou, pou yo achte sa nou ye a, n al kache anba kabann, se nou ki pran valè nou, nou mete l anba, nou ba yon moun pile l. Men otomatikman, ou santi sa w ye a, sa w vo a, pri w genyen an, pou fè valè tèt ou a, sa vle di moun p ap ka betize avèk ou. Kounye a, n ap viv nan yon tan kote entènèt, tout kote, bon, menm lè l difisil pafwa pou jwenn entènèt, kankou m ta di, ann Ayiti, men nou gen chans, kankou Mirebalais gen de lè si nou gen kouran, nou ka gen ti entènèt bagay. Pwofite de entènèt yo, pa sèlman pou nou al nan WhatsApp oubyen poste tout tan nan Facebook, li byen tou pou nou poste nan Facebook, montre kijan nou bèl, bote nou, eksetera. Men anrichi konesans nou. Sa vle di gon ekip bagay ou gen dwa fè rechèch nan entènèt pou w ap li, pou konn sa yo ye. Si w ta wè gen kèk ti bagay ou manke ou menm, petèt ok lè w t al lekòl ou pa t jwenn yo oubyen e pa t chans ou pou te nan patisipe nan yon ekip gwoup ki pou te di w men kijan pou bagay yo fèt, oubyen ou pa t gen yon grand sè, oubyen manman w pa t yon bon zanmi pou te pale avèk ou, paske nou menm nou konn kijan nou grandi nan sosyete ayisyèn nan, le pli souvan manman yo pa tèlman twò bon zanmi pitit yo. Petèt nan jenerasyon n ap grandi kounye a, Nou ka vin fè sa nou menm pou nou zanmi pitit nou, chemine a pitit nou, pitit nou ka di nou nenpòt bagay, nou ka fè edikasyon yo. Lòt bagay ankò, nou pa t gen chans tou pou nou ta jwenn nan tabou n ap viv la, pou nou ta jwenn yon manman, yon paran ki pral fè edikasyon seksyèl nou, pou ta eksplike nou men kijan gason ye, men kijan sa a fèt, men kijan ba, se lè nou pran kou yo nou konnen. Men piske kounye a la a, kankou m sot di a, van an vire, sa vle di nou menm, nan pitit ke nou pral genyen, pitit fi, pitit gason, n ap fè yo zanmi nou pou nou kapab pale avè yo, pou nou fè edikasyon yo. Epi nou menm tou, n ap fè ti rechèch pa nou. E kankou jan inisyativ MIAF la kòmanse a, s on bèl inisyativ, antre nou, lè nou rankontre, n ap pataje sa nou konnen avèk lòt la. Sa nou te aprann ke yon moun pa konnen, nou pataje l avè l. E toujou sonje pou nou fè lòt la konpliman, fè l santi l byen. Fè nou zanmi youn a lòt, yon fason si moun nan gen yon pwoblèm, l ap kriye oubyen l an difikilte, li konnen lè l vini l ka rele Vanessa pou l di Vanessa vini m eksplike w sa Jackie fè m. Sa vle di kounye a lè l fin pale a Vanessa, l tou konnen Vanessa pral ba l yon konsèy k ap ede l. L ap rele Valdy pou l di Valdy vini m eksplike w sa k te rive avanyè. Men li konnen kote l di l la paske fòk ou gen yon bon zanmi, fòk ou gen yon terapis, fòk ou gen yon moun ou ka pale difikilte w epi l konnen kote l pale l la tou, sa ap rete la paske se konsèy la l ap chache. Fò nou youn ka fè lòt konfyans. Baze sou konfyans, paske sa n ap regle la a, kankou lang ameriken an di l la, se yon sisterhood base. Sa vle di nou tout la a, nou pa soti nan menm trip, nan menm fanmi, men nou se sè. Nou youn ka konte sou lòt. Sa vle di aprann de youn lòt, pandansetan tou n ap itilize, kankou m te di, Facebook, entènèt lan, pou nou aprann plis de li. Men nou p ap rete la. Ansanm, antre nou, si gen plis bagay nou bezwen konnen, epi nou konnen yon fi ki nan yon nivo pi bagay, nou gen dwa poze l kesyon, mande l kijan l te fè rive la, pale de eksperyans li, poze l kesyon pou nou ka konnen. Toujou fè l yon fason pou nou ka nouri tèt nou. E bòn nouvèl mwen sot aprann de Jackie, avan menm ke m te kòmanse pale avèk nou aprèmidi an, se HDI, ki se konpayi ke Jackie ap travay avè l la, ki dispoze bay 40, m kwè se 40, Jackie te di m 40, Jackie? Wi, se yo bay asistans pou 40 fi aprann òdinatè avèk anglè. Wi, y ap bay asistans pou 40 fi aprann òdinatè avèk anglè. Aprann anglè a vrèman enpòtan, paske lang anglè a kounye a la, se yon lang ki vrèman, non sèlman komèsyal, men ki mondyal. Sa vle di kèlkeswa kote w ale, e kounye a, akoz de kovid la, gon ekip bagay nou vin aprann, anpil moun travay chita devan entènèt yo anndan lakay yo, ou travay yo voye chèk ou ba ou, ou te mèt kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Sa depan de ki travay li pral ye. E a lèd de anglè tou, gon ekip kou ke yo bay, sitou nan inivèsite peyi Etazini, ki an anglè gratis. Kote nou chita an Ayiti a, depi nou gen entènèt, nou ka aprann yo epi yo voye diplòm ba nou, ki vrèman enpòtan, sa vle di kounye a la n ap fòme tèt nou. E ou wè depi ou mono, ou endepandan, ou kab travay, ou ka, m pa vle di lè nou konsa nou p ap bezwen mari oubyen nou p ap respekte gason. Men lè sa plizoumwen w gen de pye w atè, gen bagay gason fè w, w ap ka kanpe pou leve tèt ou gade l nan je, epi kounye a la, m retounen sou madan Tousen ankò pou krache anlè. Paske kounye a la, ou konnen gen bagay li fè, gen bagay li plis konn baze pou l fè w, pou l abize w, se paske l konnen menm manje tou e li k ba ou l. Men lè w endepandan, avèk respè ou gen ni pou tèt ou, ni respè li menm l ap gen pou ou, lè sa l ap pi fasil pou w avanse, l ap pi fasil pou moun nan pa imilye w, l ap pi fasil pou moun nan pa fè w yon ekip bagay li pa ta sipoze fè w. Anvan m ba nou lapawòl pou nou poze kesyon, paske m pa vle twò long, m pale, m se yon moun ki pale anpil anpil. M te gen dwa kòmanse la, m fè dizan paske m se ras Kantav. Vanessa konn sa. Men m ta vle sèlman ajoute pou nou, pou m souliye sa, paske m di sa souvan, sitou avèk moun nan travay mwen epi jan de travay mwen fè isit. Gen yon bagay ki rele vyòl. Vyòl yo fè sou fi, sitou abi seksyèl. Abi kote gason pale lèd a fi tou. Jan de bagay sa yo psikolojikman yo aji sou ou. Jan de bagay sa yo rekile w, yo fè w pa avanse. Jan de bagay sa yo fè ou vin santi w ou desann, ou pe nan sosyete a, ou pa bagay sa l ye paske ou pa pale, non sèlman ou pa pale l avèk yon moun ki pou ta ede w avanse, Men paske le pli souvan tou, sitou nan peyi kote peyi Dayiti, ou gen dwa pa jwenn jistis ou epi lè w al di l avèk yon moun, moun nan pran l sèvi kòm jouman pou ou, epi ou menm ou pa, ou vin tankou wont, ou pa ka di sa. Mwen ta sijere, kankou nou tout jan n ap bagay ansanm nan, nou te ka fòme tèt nou konsa e m kwè gen asosyasyon bagay ki responsab dwa fanm an Ayiti, lè yon ka konsa rive nou, pou nou pa jere l pou kont nou. E si nou ta konnen yon lòt fi tou nan anviwònman nou k ap viktim de yon bagay konsa, nou ta sèvi kòm pyonye, kòm pilòt, kòm yon moun ki nan zòn oubyen nan anviwònman moun sa a, pou nou ede moun sa a al rapòte sa. Sa k fè nou fè sa, se pa paske nou tèlman bezwen moun nan ki viktim moun nan de sa a, kankou pou yo ta bat li pran prizon pou bagay, non. Paske sa ap ede moral fi an pou l avanse. On fason pou l konnen ke, oke, sa rive l, s on gwo ensidan, s on bagay ki dwòl, ki aji sou tout li menm epi ki aji nan mantal li tou. Men, lè l pale, lè l jwenn on fi, on lòt moun, on terapis pou l avanse, sa ap ede l kontinye pou l avanse rive jiskobou. M kanpe la, m pa vle di plis, m ap tann kesyon si genyen, nou tout n ap poze kesyon, epi si genyen tou, on moun poze, on lòt moun wè l gen on repons ki pi byen, li ka pase l. Apre sa, kounye a la, nan lòt rankont nou, nou ka fè lòt ti pale plis, si nou gen lòt bagay tou nou ta renmen pale, nou ta renmen kontinye, n ap kontinye l ansanm. Se te yon plezi pou m te pale avèk nou, pou m te rankontre nou tout. Yon ekip bèl demwazèl, bèl madam, trè bèl. E m swete ti kout pale nou fè ansanm nan ap vin fè nou reyalize ki fòs nou genyen etanke fanm, etanke sè, etanke mè nan mitan sosyete a, e kisa nou pral fè ansanm, men nan men, antre nou, pou nou pa kite pèsonn, kèlkeswa moun nan, mete dlo nan je nou oubyen fè nou pèdi valè nou, paske nou bèl, nou gen valè, nou se nanm sosyete a, nou se fanm. Madam Jackie, m di w mèsi pou bèl entèvansyon sa a ke w fè avè nou aprèmidi a. Si nou te legliz, nou t ap di ke gèlè se Lespri Sen ki pale avè w, ki fè w vin debat sijè sa a. Ou p ap konnen ki valè byen ou fè pou yon pakèt moun ki la, sitou avèk sijè sa a ke w debat la. Paske m kwè ke gen yon pakèt nan nou, pou yon lòt rezon, nan yon fason oubyen pou yon lòt, nou sibi de sa. Nou konnen n ap viv nan yon peyi kote n ap viv la, se feblès nou sa, kote chak grenn moun depann de yon lòt moun. Sitou nou menm fi, pou jan ke yo fè travay sa a sou nou sikolojikman, y ap aprann nou li chak tan pou yo di w se fanm, ou pa vo anyen, e tout sa w gen pou posede, li depann de yon gason. E ki fè jodi a w ap wè jenès nou yo, jenès ke nou genyen an prèske fin gaspiye. Paske yo gon sèl bagay nan tèt yo, se pran yon gason a tou pri pou yo posede tout sa yo gen pou yo bezwen, tèlman sikolojikman palan, gen yon bagay, gen yon travay ki fèt nan tèt yo kote yo asepte ke yo enferyè, yo asepte jodi a pou m quelque chose, li depann de yon gason ki fè jodi a w ap wè jenès lan, yo fè pitit bonè, akoz se sa yo mete nan lespri yo, e se yon pran yon nèg ki pou fè quelque chose pou yo, yo pran yon pitit avan lè, yo atrape yon IST avan lè, ki fè w wè jenès la menm lekòl yo pa ale jodi a paske yo vin gen lòt preyokipasyon sou kont yo pou yo reponn avè l pandan yo potko prè menm pou tèt pa yo. M panse ke se yon bèl sijè, yon trè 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 bèl sijè. Mwen menm mwen edifye ladan l paske jan ke m pa kwè ke se ou menm, se mwen menm ki pral di nou ka fanm mitan tab lan, fanm yo sitou yo gen yon karaktè ki fò, yo kwè nan tèt yo, yo kwè ke se yo menm, avan yo menm se yo menm, aprè yo menm se yo menm ankò. Yo kwè nan sa, men sa pa enpeche ke mwen pran nan sa w di a. Sa remonte moral mwen ankò pou vin fè m, pou raple m. Se yon apèl li ye pou mwen pou raple m ke hey Vanessa, ou kapab, ou te kapab, ou kapab e w ap toujou kapab. Avèk tout foug ou, avèk tout detèminasyon w, ou ka fè nenpòt bagay ke yon gason ka fè. Youn nan bagay m toujou di Marguise, se yon ti zanmi m, m toujou di l m pa janm met nan tèt mwen ke se yon gason ki pral ban m yon kle kay. Se yon gason ki pral ban m yon kle machin. Mwen menm, mwen gen de ponyèt, mwen gen de pye menm jan avèk yon gason. Si yon gason vini nan vi m, ou ban mwen l, mèsi bokou. Men Vanessa p ap chita pye, chita pou l kwaze pye l, pou l ap di kote yon gason ap soti pou l vin ban m yon kle, kote yon gason ap soti pou l vin fè dat pou mwen. M panse ke avèk chak grenn fanm ki la yo, si yo poko yon fanm, yo se demwazèl, yo poko yon fanm, yo poko yon moun ki gen responsablite, m panse ke pawòl sa a, si yo mete yo an aplikasyon, tout sa w fin pale yo la, si yo mete yo an aplikasyon, l ap itil yo, e se yon fason de motivasyon pou motive yo chak jou pou y ap di wi mwen kapab, wi mwen kapab, paske chak jou w ap leve pou di wi m kapab, e sa efòse w mete men w nan pat la ankò, mizè pa mizè, kòman m te ka di, so enkonvenyan pa enkonvenyan, nenpòt sa w te ka kwaze avèk nan wout ou, paske vi a pa fasil, w ap jwenn yon pakèt difikilte. W ap jwenn yon pakèt difikilte, imedyatman w konnen ke wi vi a pa fasil, m ap jwenn obstak, men avèk fòs mwen, avèk sa m konnen mwen vo, m ap travèse obstak sa yo, paske pa gen obstak ki pi wo ke mwen menm, ki pi wo ke detèminasyon. Ankò yon fwa, m remèsye w, m santi m edifye, si m te anndan yon legliz, m ta di konsa, m santi mwen kontan, mwen santi m beni, mwen santi m ranpli, e sa fè m ankò plis mete plis detèminasyon nan lavi m, e use mind mwen pou m wè ke pou m fanm tout bon an. Antouka, mèsi, m panse ke gen lòt moun ki petèt ka remèsye w oubyen gen kesyon, m panse ke se te sa. Mèsi anpil, m kontan sa. E m retounen redi l ankò, nou pa gen limit. On fanm, nou pa gen limit. Nou ka atenn kèlkeswa sa nou vle, kèlkeswa nivo, kèlkeswa kote nou vle a. Depi nou gen detèminasyon, nou gen volonte, nou kapab rive kèlkeswa kote a. Nou pa gen dwa admèt pèsonn bese nou. Mwen menm, se premye fwa ke m patisipe nan yon jan de evenman konsa, ki pale sou fanm. Pale yon ti jan pi fò, pale yon ti jan pi fò. Ok. Se premye fwa ke mwen patisipe nan yon jan de aktivite konsa, men sa pa vle di ke m pa t janm panse ke mwen gen anpil valè. Menm jan m te toujou ap grandi nan fanmi pa m, fason ke m te wè manman m ak papa m te ye, m te toujou di m p ap ret sou kont gason. An reyalite, paske se papa m ki te sèl, se li ki te gaz, m te wè kòman repwòch lan te ye, sa te vin fè m grandi avèk yon anbisyon. Anbisyon sa a se mwen menm ki pou fè tout bagay. Okontrè, si m te ka jwenn yon gason menm se mwen k ap fè tout bagay, li t ap pi bon. Jis pou m te kapab, jis pou m te kapab jwenn respè ke manman m li te manke jwenn nan li menm. Nou tande m? Wi, trè klè. Ok. Men m gen yon kesyon sou rapòch ou te fè talè an, kote ke w te di, lonbrit yon fanm pa koupe pou yon sèl gason. Èske tou, èske tou yon fi, èske gen fi ki pa gen chans nan vi an? Paske gen anpil fi, chak moun yo renmen ansanm avè, relasyon yo pa janm dire. Moun fi sa a tou li vin ap konte gason, li vin ap konte gason. Pandan ke yo di lonbrit yon fi pa koupe pou yon sèl gason, èske tou li valab pou fi an ap mache kòmsi jodi la yon moun, demen la yon moun, lòt demen la yon moun? M pa twò renmen sa. Èske w panse ke gen fi ki pa gen chans nan vi an? M panse m ka ba l yon eleman de repons. M panse m gon eleman de repons pou sa, pou kesyon l. Ok, ok, epi m a ajoute. Ou mèt reponn, Vanessa. Ok. Eleman de repons ke m gen pou li a, pa gen fi, tout fi ki egziste paske nou konnen se Bondye k kreye nou, li kreye nou pou nou pran yon gason ki pou akonpanye nou. Egal la chak grenn fanm gen yon grenn gason ki la pou l konprann li, pou l travèse move pas yo ansanm avè l. Men an depi de tou, souvan fwa medam yo di èske se yo menm, men m ta renmen pou medam yo fè retwospeksyon sa nan lavi yo tou. Kòman w chwazi? Kijan w chwazi? Èske se leve w leve w nit wè, gad yon bèl ti, gad yon bèl ti gason, m renmen l, sesi, ou nit pran l? Kòman w chwazi? Paske pou w chwazi yon moun, paske vle ou pa, asepte l ou pa, ou se yon fanm ou dwe gen valè. Valè la l depann de konpòtman w, se pa sèlman de sa w ap antreprann, men l depann de konpòtman w, kijan w ye, kijan w kanpe. Egal la, si valè w depann de tout sa yo, Mache pran fi, mache pran fi, mache pran gason tribò pa bò, li son defisi pou ou antanke valè, nan valè ke ou gen lakay ou, li son defisi pou ou. Pou enpeche sa rive nan vi w, se ou menm ki pou bay lavi w yon prensip. Paske lè w ap pran yon moun nan lavi w, fòk ou premyèman ou bezwen tan pou pran yon moun nan lavi w. Ou menm ou bezwen yon preparasyon lakay ou pou pran yon moun nan lavi w. Ki preparasyon w fè? Èske w prè reyèlman vre pou pran yon moun nan lavi w? Èske ou nan bon andwa pou chwazi yon moun, moun sa w pral chwazi a nan ki andwa w pral chwazi l? Paske li klè jodi a si w ta pran yon moun alavole, se yon relasyon alavole l ye. Paske kisa ki te primòdyal pou w lè w t ap pran moun nan? Èske se bote fizik li te primòdyal pou w lè w t ap pran moun nan? E se sa ki rive nan jenès nou yo jodi a, ki pa t rive nan moun ki te, si m te ka di manman m, matant mwen yo ki pa t rive, paske yo te gen yon valè ke yo te gen lakay yo, kote yo pa sèlman pran yon moun k ap pase. Yo te gen yon bagay ke yo te kwè ki te valè. Nan ki fanmi w soti? Nan ki ras ou soti? Kiyès ki fanmi w? Ki tren de vi w? Ki pwofil ou? Ki sa w ye? Ki vizyon ke w genyen pou w rantre nan lavi m, pou w rantre nan fanmi m? Jodi a la fò jèn yo mè konnen ke ou pa pran moun pou pran. Se pa paske w wè ti flannè a nan lari an, l ap met yon pantalon sou dèyè l, li yon ti grimo, li la, li la, li santi bon, li nan ti tachalite pou gentan fou di ke moun sa ka mennaj ou. Se wò, wò, w ap pase, w ap pase, w ap pase, w ap pase, men fò nou retounen avèk valè. Ki kote moun sa a soti? Ki jan l viv lakay li? Ki jan l pale avèk moun lakay li? Ki jan, ki, fò w al lakay li pou w wè ki respè moun lakay li gen pou li. Pou li menm li gen pou moun lakay li e moun lakay li gen pou li. Paske yon jèn gason rantre lakay li, pou wè manman l pa ka pale avè l, men ki repons l ap bay manman l? Fò w ka konnen l ap fè w menm bagay la tou. Fòk ou aprann chwazi. Se pa chwazi pou chwazi, kidonk, se sa m t ap di, se konnen ki kote w ap chwazi, kòman w ap chwazi, poukisa w ap chwazi. M vle ajoute aprè sa wa. Bon, kesyon demwazèl la poze w lan, rapid ou wè l pale de karaktè. Li kapab avèk yon moun. Men si moun nan pa gen respè pou mwen, si moun nan pa respekte m, pou l vice versa, lè m ap respekte l, li respekte m. Si nou pa kapab, nou se de moun opoze. Sa pa vle di m pa bon fanm pou sa. Sa pa vle di m sispann yon moun onèt. Sa pa vle di ke sosyete a ap wè m yon lòt fason. Paske menm sosyete k ap gen pou jije m nan, sosyete a pa konn kisa m ap pran mwen menm. M kase kòd la, m kite. Men sa pa vle di ke pandan m kite a, m ap chita sou yon baz pou m di, men poukisa m te kite avèk entèl, e men ki kote m vle rive, e men ki tip de moun, paske ki sa k pase? Si n ap pale de moun, se moun nan nou pa konn fè moun, se Bondye k fè moun. Chak moun gen karaktè yo, chak moun gen fason yo. M gen dwa ap jije w pou karaktè ke m ap jije w la epi pou yon lòt pou pi bon moun. Yon moun k ap jije m pou karaktè m, epi pou yon lòt moun, mwen se pi bon moun. E m pa vle demwazèl la panse ke pou jan w te pale a se piske entèl pa bon pou mwen se kite l pou yon lòt, se pa sa ou te di. Ou pa t janm di sa. Ou vin pale kòm yon de karaktè, ou sipoze fè moun dayè fòk ou respekte tèt ou. Le fèt ke w respekte tèt ou, moun ap vin respekte w. Or, gen moun malgre w respekte tèt ou ki pa respekte w, ebyen lè sa moun sa menm ou kite l ale. Ou depoze l. E lè w fin depoze l kounye a ou menm pral chita pou w di bon, men pou ki rezon ke mwen te kite, men pou ki rezon m separe avèk entèl, M p ap kouri pran yon chwa alavole, men ban m poze m. M poze m. Poze a pa vle di ke m pa gon mennaj non. M ka gon moun, m ap swiv ou, w ap swiv mwen. Men m p ap kouri entegre m nan yon relasyon ki kole ankò. Paske lè de moun te ansanm, sitou pou nan sosyete n ap viv la, lè de moun te ansanm, yo separe, Sosyete a toujou gade fi a pi mal ke gason an. Poutan, nou pa kwè e gason an ki bèt nwa a. Sosyete a pa bezwen konnen kòman bagay yo te ye non, oubyen yo te mèt te konnen li yo fè sanblan. Paske fi a li menm li fè yon chwa, li fè yon lòt pitit oubyen m pa konnen nan ki yon lòt relasyon. Ou pa janm di ke pou nou kite relasyon, pran lòt, pran lòt, non. Ou pale de karaktè. Se karaktè w pou fè moun respekte w, se karaktè w pou fè moun tou pase anba pye. M avèk entèl la. Nou a, se jan Vanessa sot di a, ou se akonpanyatè m, m pa esklav ou. Otomatikman ou pran m pou ou mete m nan pòch ou, hey, fò m chanje fizi m depol. Fizi m depol la, se pa pou m al fè tout lòt bagay ki gen nan sosyete a ke sosyete a jije ki pa bon, men m chanje fizi m depol pou m di non, paske ou pa ka fè tout vi w malerèz. Ou pa ka paske ou pa ka fonksyone avèk moun sa, ou oblije ret ap soufri. Epi poutan gen yon lòt moun ki te ka fonksyone. Gen yon lòt moun ki t ap byen renmen anbrase w pou nou fè, gade pou nou fè wout la e l t ap avanse pi vit. Paske mwen m toujou, m ap, m gen yon grenn mesaj pou chak medam ki la yo. Olye pou w ap viv avèk yon moun, non sèlman l ap trete w mal, pou pitit ou tou. A konbyen de sa ke w ap pran epi demen se li ki aksepte avèk yon lòt moun, vaudrait mieux ou menm ki deja manman an, ou kite, men pitit ou a pa pran nenpòt bagay nan men moun ke nan men yon lòt moun paske li te wè manman l te reziye l, ou konprann? Li te wè l t ap viv yon vi reziye, yon vi ap kriye nan yon kwen, alòske moun nan li menm pa t gen okenn respè. Sa pa vle di ke moun nan pral ranmase gason pou sa. Se pa sa ou di ditou. Men e karaktè, ou pale de karaktè. Exactement. Yon fwa moun nan konnen l respekte tèt li, li sipoze respekte w. Lè sa ou kenbe karaktè w. Vit, sa ka rive nou konn sanwont dèfwa wi. Sa ka rive gen moun konn di waw entèl san karaktè paske li aksepte pran l pran men non. Ou toujou ou fikse w. Ou bay tèt ou yon dat limit, paske bagay yo gen dat limit ladan yo. M gen dwa ap soufri, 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 men m konnen m limite m. M pa di moun M limite m pou jodi a, pou demen, paske gen Bondye ladan tou. Men gon jou, lanati ap di ase. Epi lè sa w pral jwenn yon moun ou wè ki tèlman konprann ou, w ap di, ou menm ankò pral di, mezanmi, o, poukisa m te rete la a? Poukisa m te fè ap soufri konsa? Ou menm ankò pral rann kont wi poukisa w te la a. Ou konprann? Ou pa di nou, ou pa enstwi nou tankou pou n ale, jodi a nou gen yon nèg pou nou kite l, pou nou kouri pran lòt, men e pa sa w janm di. Yes. Ou tande e pa sa madam nan di nou, men l di w pou fòme karaktè w antanke fanm, ou pa kite gason pase w anba pye, ou pa kite gason fè w nenpòt bagay, paske nou vo. E sa k fè m pa ekite nou, ou konn sa k fè m di sa, mwen se choz veki, m pa p wont di l. Mwen viktim de sa, men m p ap di m viktim, m pran leson de la vie. Ok? Exactement. À mon âge, m marye deja, m gen yon pitit ki gen 10 ans, m divòse. Sa vle di tout sa w sot di yo li atribye a mwen menm. Wi. Li pa deranje m paske dèzane m ap fè, comment dirais-je, Vanessa se te youn nan sikoterapi mwen, lòt, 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 ou konprann? Epi mwen menm tou. Vanessa te ka ban m tout konsèy pou mwen, men mwen an swa. M kanpe antanke fanm, m pran desizyon m antanke fanm, jodi a, piti piti m ap avanse e m ap rive kote m prale a. E sa fè m toujou di, m pa pral kritike yon moun ki rete ap soufri, ap soufri, ap soufri, men m ka toujou ba yon fanm konsèy, pandan w ap soufri a fòk ou gen objektif, pa kite moun betize avèk ou. Mwen menm, m ap di sa, si mwen menm relasyon m te a m kite l, pa gen yon fanm ki pa ka kite yon nèg. Paske m te grandi nan relasyon m nan. Yon relasyon 15 an, 16 an, 10 an renmen, 17 an pral 23 an. Sa vle di pa gen ti relasyon piti a mon âge. M pa yon granmoun ase. M se yon jèn fanm ki gen frinay, ki gen tout bagay yo. Ebyen wi, ki gen tout bagay yo. Men èske poutèt ou se yon bo ti gason, ou se yon bo gòs, tout fanm ap kouri dèyè w, m oblije kite w ap fè m soufri? W ap pase pèsonalite m anba pye? Men non! M sipoze ann ale. Jodi a la, m ka pran yon ti tan, m pran yon eksperyans, m gon mennaj, ou vle, nou vle tou. M pral pou avantirye m menm jan avè w, paske m pran yon leson. Men pa paske m pral pase nan lari a tou, m nan nèg, piske m gon relasyon k kraze. Non, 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 ou pa janm di sa. Ti zanmi pa m, m p ap ba w manti, mwen menm, Si m te konn koute Vanessa Casimir lòt zanmi, nonb de tan m fè soufri yo, m pa t ap janm fè l. Men tou, li fòme karaktè m antanke fanm. Jodi a m ka mete fanm chita anfas mwen pou m di l men a ki bò kare, si w al la, men kote w ka tonbe, si w al nan tou sa, men kote w ka tonbe, e men kote w ka reyisi. Avèk eksperyans ke m fè. Èske w konprann? Sa vle di, m wè w pale pou mwen e m felisite w. E jodi a tou m ka di tèt mwen, jan w sot di a, m konn fin met rad sou mwen, m pa tann moun mwen di m bèl, m kanpe devan miwa, m gade, m di Maggie se ou k t ap pran tout bagay sa yo. Èske w konprann? Men wi, si w wè yon fanm fè eksperyans mwen kase, se yon gason jalouzi. Se pa pawòl m ap met nan la, men se pou ka montre medam yo t la. Kote m sòti, sa vle di, pou sijè w la, li baze sou mwen. E jodi a, m on nonm nan lari avèk tout souri m, tout bagay, e m pa gen anyen, menm anndan m, menm anndan m, tout kote m, menm anndan m, m pa gen anyen. Premye bagay yon fanm dwe konnen, se al chache otou de ou menm, èske w pa antò? Paske lanati pa gen manti ladan l non. Èske w pa antò? Èske se ou k koz? Fò w al chache koz ou. Èske, ki kote m te manke? Kisa m pa t fè? E nan sa nou pa t fè yo tou paske nou pa pafè. Ki chans nou te ba yo? Men w wè depi w fin santi ke konsyans ou, ou an pè nan lespri w, gade, dyòb pa tout sa k ap di, dyòb pa tout sa k ap vini, w ap avanse. Medam, konsèy mwen pou nou, madam nan pa janm di nou pou nou kite moun nou ye a non, men l tou di nou, si nou nan yon relasyon n ap soufri, se petèt gen bagay ki pa mache. E si sa pa mache, pa gen anyen w ap fè pou fè l mache. E nou konnen gason ayisyen, Pa gen sa w pral fè pou yon gason si l pa vle w pou w fè l do. Pa gen sa w pral fè pou yon gason si l pa vle w pou w fè l do. Egal a la men, nou menm karaktè nou. Nou dwe konnen karaktè nou pou nou pa kite moun jwe ak pèsonalite nou, sè tou. Ok, m ap sèlman ajoute paske nou ni Vanessa. Ok. M pa pral long, paske m pa twò renmen pale. E mèsi anpil, mwen menm m jwenn anpil bagay ki bon pou mwen nan pawòl yo sot di, paske mwen menm, m se yon fanm, e kòmsi sa w ap di an, e kòmsi se istwa m. Tankou mwen menm, m se yon pitit ki leve san papa, m pa t konn papa m, m leve avèk grann, avèk 6 tonton. Lè m te fin etid mwen, an 2011, lè m fin etid klasik mwen, m gen yon tonton m ki te deside voye m an Repiblik Dominikèn paske m te toujou renmen medsin. Lè m rive, vwala ke l te gentan voye 2 kouzen m devan. Yo pa vle m al etidye medsin. Yo di m se fi, m p ap ka etidye medsin. Kòmsi yo ban m tout chay pou yo di m p ap rive, bagay, m ap kanpe nan wout, paske lè medam yo al Sendomeng, yo pa rive, sesi sela. Epi m di tonton m, si pou m pa etidye medsin, m ap tounen lakay. M ranmase tout afè m, m di m ap tounen. E sa k fè, jis kounye tonton m, li pa rele m nonm, li rele m fanm. Sa fè l tou bay mari m non an tou, depi mari m nan kontak avè m, li di gad fè fanm nan. Sa fè m renmen sijè a, m retwouve m ladan l, ou konprann? Epi se konsa m rete, m etidye medsin, youn nan kouzen m yo ki te gentan gen 3 zan an Repiblik Dominikèn, si l pa t veye m t ap fin avan l. E l tèlman wont, lè l fini, kòmsi lè yo envite nou yon kote, lè n ap pale, li wont tounen Ayiti paske l di malgre l fè medsin, li santi l fèb nan karyè a. Li te jwenn viza, l ale Kanada, l pa tounen Ayiti. Men m di non, mwen m ap tounen, paske fò m vin travay, m te renmen, m te etidye medsin pou m travay sou medsin, m ap tounen Ayiti, m ap vin travay sou medsin. E vwala, kounye a, m ap travay HUM sou lamedsin. Sa vle di si m pa t yon fanm, m pa t gen karaktè fanm pou m te di tonton non, Pou sa m te vini an e li m ap etidye, jodi an m pa t ap la paske m se yon pitit, manman m se malere, manman m pa t ap ka peye medsin pou mwen, m pa t konn papa m, a di si m te pèdi chans lan, m pa t met fanm nan fanm mwen, m te chire. E se youn nan bagay tou, pandan w ap pale de pou m rejwenn sa l sot di an, se youn nan bagay ki fè m jwenn mari m tou. Paske si m pa t yon fanm de karaktè, kòmsi lè n ap pale, nou te vin byen, li di sa, li te toujou swete gen yon ti sè tankou m, lè chak sik m voye rezilta m ba li, l wè jan m pase matyè yo byen, epi l vin koze avè m. Ou konprann? Anpil moun konn Pierre Hugo Dubuisson. Li vin koze avè m, li di, ou, li te sou, ou se yon fanm. Lè tout moun ap di, wi, se yon fanm, se yon, a di jis kounye a malgre m marye, Li menm lè nou nan ti kont, bagay, li di, ah monchè m pap okipe w paske ou menm ou se yon fanm. Si m te pè w ou t ap pè mwen paske w se yon fanm. A di tan moun nan di sa, pito se sa l di, men li di, ah manzè se yon nyènyè, manzè bagay. Non, men okontrè l pè m de karaktè, depi m bagay li di, wou, fanm. A di, sijè a rive sou mwen se pou mwen te fè l. Mèsi anpil, anpil. Donk, premye fwa m vini, m panse m ap toujou kontinye vini. E mwen tou, gen jou m ap prezante kèk ti sijè pou nou, etanke fanm, paske nou tout se jèn fi. M panse ke n ap renmen. E m pral di mèsi tou, paske l te envite m, m ap toujou la ansanm avè l. Mèsi anpil. Ok, mèsi. Bravo, m kontan. Ki sot pale a. Egzakteman, jan li pale a, se sa m te vle di. Se pa yon kesyon de kankou ou kite relasyon sa paske lonbrit entèl pa t sou lonbrit ou epi ou gentan pran yon lòt, ou pran yon lòt, ou pran yon lòt, se pa la m te ye. Se pou m te ka montre nou pou nou pa rete soufri nan yon relasyon pandan ke nou panse se sèl grenn moun sa ki egziste pou nou. Sa vle di kounye a la, si moun nan ap fè w soufri, Sa vle di gen jan ou menm ou kapab ap goumen pou soti nan relasyon abizif la, pou pa kite yon moun ap pede abize w, pou yon moun ap pede desann ou. E kankou jan Magis di an, nou aprann de sa. Lè w pase nan yon move relasyon, ou ap, avan w rekòmanse yon lòt, ou aprann de sa ki te fèt la. E lòt bagay eksperyans mwen bon mwen, ni avèk tèt pa m, ni avèk zanmi ke m byen, pou yon rezon kèlkonk, yon gason ki leve nan fwaye yo, gason ki toujou leve avèk papa, avèk manman yo, oubyen gen de lè tou, gason yo leve yo wè jan manman yo soufri pou fè edikasyon yo, pou bagay yo pi ka pi sansib pou yo kenbe yon fwaye. Paske si yo leve nan yon fwaye kote manman papa gen bon relasyon, yo menm tou yo ta renmen pou fwaye yo grandi konsa pou yo gen bon relasyon. Gen de lè tou lè yo wè manman yo viktim de papa yo, de relasyon, kankou jan matmwazèl la sot di a, li menm li fè e ve pa l pou sa manman l, pou abi manman l te pran, repwòch manman l te pran li menm pou l pa janm pran l. Sa vle di gen gason tou ki wè eta papa yo konn ap maltrete manman yo, epi jan manman yo soufri, epi ki pran rezolisyon jou yo marye, jou yo gen madanm yo, pou yo pa janm fè madanm yo soufri sa manman yo te konn soufri paske sa te konn fè yo mal anpil. Lè konsa w gen chans pou kenbe relasyon. E pou m ajoute egzakteman, m ap ba w yon bagay Labib ki trè senp pou nou konprann kote m te vle ye. Se paske lè Bondye fin fè Adan nan dòmi, li pran kòt li, li fè madanm li ki te Èv. Li pa t pran l nan tèt. Se yon fason pou l pa t domine l. Li pa t pran l nan pye l, se yon fason pou l pa t pyetine l. Men l te pran l nan kòt li pou yo te ka egalego. E gen de lè ou konn chwazi yon moun, kankou bon, petèt mank eksperyans, se jenès, kankou jan Vanessa te di l, ou wè se yon bèl ti gason ki gen bèl koulè, pantalon sou pwent dèyè, ap pale, se jènjan nan katye a, ki pafwa deja gen 5 mennaj deja, ou menm ou chwazi pou vin fè yon sizyèm, se nòmal pou relasyon sa pa dire, pou soufri ladan l, paske depi okòmansman ou te deja konnen se yon sizyèm ou t ap vin ye, sa vle di moun nan te deja gen yon chwa oubyen l te gen yon premye oubyen l te gen yon dezyèm oubyen l p ap fè anyen pou nou, nou tout 6 la. Sa vle di ou vin chwazi pou w antre nan yon move enpas. E gen de lè tou, ou konn pran nan yon bagay ke w pa konnen, paske okòmansman mennaj la, e vin rive nan maryaj, tankou jan Magiz t ap eksplike l, tout bagay yo te byen pwòp, epi toudenkou vin gon pwoblèm ki pase. Sa vle di lè pwoblèm nan pase a, ou menm ou vin wè w viktim, w ap soufri de li, ou pa rete ladan l, ou mache. Sa vle di pou pa kontinye ap soufri, pou pa kontinye ap rete. E lè m di sa, li konn pou gason tou. Paske gen anpil gason ki viktim de relasyon de fi tou. Men kòm nou menm n ap pale antre nou, antre fi, sa vle di sa swa pou yon lòt sijè, nou rete fokis sou nou menm. Sa vle di respè ke Èv genyen pou Adan gen pou Èv la, se yon bagay ki te la, ke Bondye bay depi lakreyasyon. Sa vle di lè ou marye avèk yon moun, lè ou nan yon relasyon avèk yon moun, se de patnè nou ye, se de zanmi nou ye. Pa gen youn ki pi wo ke lòt, pa gen youn ki pi ba ke lòt. E lè w chwazi mal, ou konnen kòt la, lè Jezi te retire l nan Adan, sa vle di, se menm jan lè n ap jwe, gen yon jwèt ki rele puzzle, kòmsi yon ti bagay ki gen yon ekip ti jwèt epi pou kole yo ansanm epi pou l vin fè yon bèl tablo. Lè ou pran yon kòt ki twò gwo pou ou, w ap peze l la, kòmsi ou se kòt la epi Adan ap peze l pou l antre, si l twò gwo, se nòmal pou l ap pede foule kòt la, l ap fè Adan mal. E chak fwa w ap fòse l antre, l ap fè l mal, l ap ba w kou, l ap joure w, l ap fè w tout sa k pa bon paske pyès la pa pyès pa l la, l twò gwo pou li. E si w ba l on pyès ki pi piti pou li, tou vid li gen la a, chak fwa w foure l, li nik antre anndan vant li. E lè l antre anndan vant li, se yon kò etranje li ye, se nòmal pou l ba l dyare, l ap ba l vomisman, l ap ba l tout bagay paske l pa pou li. Fò nou kòmanse rekonèt Adan pa nou. Paske gen de relasyon w ye ladan l, se paske w pa janm etidye moun nan, ou pa janm etidye yon seri de reyaksyon moun nan gen anvè w. Paske si depi okòmansman, oke, moun nan te di w li renmen w, li bagay, bagay yo kòmanse, yon semèn, de semèn, ou wè bagay la ap vire, ou wè se di betiz, ou wè se bagay, sa vle di Kòt sa a twò gwo pou li, l ap foule l, li fè l mal, chak fwa yo pouse l li pa ka antre byen. Oubyen ou wè, vire tounen l ap pyetine w, vire tounen gen yon pwoblèm, ou gen dwa twò piti pou li, sa vle di ou poko kòt moun nan. Ou poko vrè kòt li a. E kòt li a kèlkepa, paske Bondye kreye nou chak, chak moun pou yon moun, malgre lè y ap pale nan sosyete a, yo di tout koze, yo di gen plis fi, gen mwens gason, e sa k fè gen gason gen 20 fi, gen sesi, tout se detay. Moun ki kòt ou tout bon an, ou gentan santi w alèz, paske se yon zanmi, se yon patnè, epi n ap fè chemen ansanm. Se nan sans sa a mwen te di l pou pa kite yon moun desann ou, pou pa kite yon moun mete w ba, pou pa kite moun imilye w paske ou gen valè, ou gen pri, ou gen pri nan zye Bondye, ou gen pri nan zye sosyete a, ou se yon fanm tout bon, kankou jan doktè a sot pale a, li se yon fanm, sa vle di kounye a la ou oblije fè efò. E si gen yon bagay ki ta pase mal nan yon relasyon, se sa m te vle rive k fè m te di lonbrit nou pa koupe pou tèl moun nan, Sa pa vle di w fini pou sa. Non! Ou pa t pou moun sa sèlman, ou gen dwa gade kote tò a pase a, epi pou w rekòmanse. Se sa k fè m te chante ti mizik pou nou, m di se kajou nou ye, nou ka repare a tout tan. Lavi pa fini pou ou, ou pa ka al kache nan yon kwen pou w ap kriye, pou w met tèt atè pou w fini, non. Ou bèl, ou byen, ou vo. Sa vle di remete valè w an je ankò, remete figi w ankò nan laye a pou w revann li, pou w repran, pou w retonbe sou de pye w pou w kanpe fèm epi pou w avanse. E se sa k fè n ap toujou bezwen, de jou an jou, itilize, kankou m sot di, entènèt yo pou nou aprann, pou nou fòme tèt nou, pou nou aprann youn de lòt. E kankou jan Marquise sot eksplike a, se yon bèl bagay li eksplike a, se eksperyans pa l. Sa vle di ou menm ki jèn, ki gen yon mennaj oubyen ki te nan yon relasyon epi ki te echwe, w ap pale avè l, w ap poze l kesyon, w ap poze Vanessa kesyon, w ap poze doktè a kesyon, epi kounye a yo menm y ap di w oke, men kisa m te fè, men tèl bagay, men w ap viv de egzanp sa yo, se modèl yo. Paske nou gen yon pakèt fanm ki modèl, nou pa bezwen al nan televizyon pou n al pran gwo movie star, gwo moun k ap chante, gwo bagay. Yo tou prè nou, yo la anba pye nou. Nou gen Marguise ki tou la avè nou, Vanessa avè w, ou gen doktè a ki avè w, mwen menm tèks mwen, poze nenpòt kesyon, nou pa gen pwoblèm. E gen anpil lòt fi tou, moun Mirebalais ki avè nou, ki egzanp. Sa vle di nou ka pran kòm egzanp. N ap viv nan yon sosyete kounye a, li lè li tan pou nou pase men nan je nou, retire lasi ki bouche je nou an, retire fo pawòl y ap di nan sosyete ke fanm pa pa anyen, fanm pa ka sesi, fanm pa ka sela, oubyen gen yon seri de gason ki tou pran w, ki klete w, ki kadne w pou pa anyen, yon fason pou yo ka toujou kontinye matirize w, fè w pa sanble anyen an. Li lè pou nou kase chenn nan. Mantal esklavajis la retire l epi pou nou avanse epi pou nou mache la tèt wot. E se sa m te vle di. M pa konn si m gen plis kesyon toujou. M panse ke nou edifye. M panse ke nou satisfè. M panse an gwo. Mwen gen kesyon. M beni. Ebyen ok, mwen byen kontan, m byen, Jackie ou di ou gon kesyon? Wi. Jackie, e bagay fanm ki t ap pale la, ou kache nan yon ti kwen pou ap tande. Kesyon pa m nan se. Ebyen ou konn sa m ap regle pwochèn fwa, m p ap bezwen Jackie pou mete nou an kontak ankò epi lòt jènjan an ki fè pou nou an, nou p ap bezwen yo ankò. Paske nou pral aprann entènèt la, nou pral aprann enfòmatik, konpitè, tout afè nou, epi pou nou regle bagay fanm a fanm nou. L ap pi bon. L ap pi bon. L ap pi bon. E alò, e kesyon pa m nan se te kote w jwenn kouraj sa? Men, e etan nou sou ribrik aprann enfòmatik tout bagay, m ap di ke nou genyen, nou genyen Sophia Bruny Jasmin ki deja ofri tèt li pou l vin adrese yon sijè ki trè trè enteresan, se fanm nan teknoloji. E nan kad SNE nou konn òganize chak ane, nou toujou gen yon panèl kote yo pale de fanm avèk teknoloji. Yo pa tande Jackie pale pi fò. Nou pa byen tande. Nou pa byen tande. Nou pa byen tande? Kounye a nou tande. Ok, wi, wi. M t ap di ke nan ribrik teknoloji, etan n ap pale de nou sipoze kapab metrize bagay yo pou n pa bezwen mwen menm avèk Olivier. Pi devan, nan lis moun nou gen pou vin pale, genyen Sophia e Jasmin ki pwomèt pou l vin fon ti pale avèk nou sou ki plas fanm okipe jodi a la nan teknoloji e lefèt tou ke mond la ap rechèche plis fanm pou yo ede yo entegre la teknoloji. Gon lòt bagay ki rele STEM, S-T-E-M, e an anglè se Science, Technology, e m bliye sa E a ye, epi M nan se matematik. Donk tout bagay lontan fi te konn ap relege, ap di ok bon sa se bagay gason sipoze fè, men avèk STEM, yo kòmanse kounye a ap di, ap ankouraje jèn fi yo, medam yo pou yo rantre nan domèn teknoloji, rantre nan matematik. E m ap redi ankò, e m ap rekonfime ke gras avèk sipò Haiti Development Institute, ki se òganizasyon mwen travay pou li, ebyen nou gen yon pwogram kounye a nan Innovative Learning Concepts, ILC, kote n ap pèmèt 40 fanm aprann anglè, aprann enfòmatik. Donk nou menm ki ap koute aprèmidi a la, se ale ede nou gaye nouvèl la nan MIAF toudabò, epi e tout lòt zanmi, lòt kòlèg nou konnen ki kapab enterese, fè yo konnen ke gon pwogram konsa ki ap dire 1 an anndan ILC e ke nou, se avèk bouji n ap chèche medam yo nan lari a. Donk pa bliye di yo sa. Li 5 è 38, m pa konn konbyen kesyon ankò ki genyen. Mwen menm tou m prè pou m reponn kesyon, byen ke m pa t fè yon prezantasyon vrèman. E men, e jis pou redi ankò ke m trè fyè de nou tout, trè fyè de chak moun la ki pale, ki fè yon entèvansyon, trè fyè tou de menm moun ki pa pale, paske m konnen sa nou kapab remèt. M trè fyè de Carline Poto, e trè fyè de chwa m te fè, pa vre? E donk, e m panse ke atravè MIAF gen anpil, anpil bagay ki pral fèt nan rejyon Plato Santral la. Gen deja yon inisyativ pou etann MIAF. E m pa konnen si nou okouran tou de POFAK, ki se platfòm des femmes et des femmes entrepreneurs du centre. Si nou pa ko okouran de li, e nou ka chache plis enfòmasyon, m kwè Valdy manm POFAK, e POFAK kounye a sou direksyon e madam Lundad Marseille. Donk gen anpil mouvman k ap fèt nan Plato Santral la pou vrèman e bay medam yo plas yo pou yo kapab fè sa yo sipoze fè nan sosyete a. E nou menm nan ILC, nou vrèman sipòte tout efò sa yo. E m ap salye nou chak ankò. E mwen swete rankontre Doktè Saint Luc e trè byento. E Vanessa, m poko rankontre Vanessa fas a fas. Magiz m rankontre deja. E ki lòt moun? Gen anpil lòt moun la m poko rankontre. Donk, e Doktè Saint Luc, e mari l tèlman fè djòlè pou li. Donk m di kèt fòk son moun m rankontre. E fanm ki gen fanm nan fanm li tankou yo di sa. Alò, e m trè fyè de nou, e medam, ann gade pou nou ansanm kisa nou kapab akonpli pou lòt medam yo, ki kèk nan yo ki jèn, pi jèn pase nou, men gen nan yo tou ki poko vrèman reyalize kisa yo kapab fè an tèm de kontribisyon yo kapab pote a avansman sosyete a. Gen anpil, anpil bagay nou kapab fè. An nou rete konekte epi sitou nou bezwen konsistans la. Fò nou konsistan nan sa n ap fè a e konnen ke, bon, m kwè nou deja reyalize ke fòk ou gen pasyans, fòk ou gen pèsistans pou rive reyalize yon bagay. Donk, si nou gen kesyon pou mwen, kòm youn nan moun ki te vini avèk lide MIAF la, m prè pou mwen reponn li. Epi, trè byento, n ap gen posiblite e pibliye lis moun ki ape entèveni nan semèn ki pral vini yo, epi pi devan lòt inisyativ nou gen pou nou reyalize atravè Mirebalais au féminin. Mesye Jacquin. Wi madam. M pa konnen sou ki baz ou te chita oubyen si se yon komite ki chita sou sa, pou te mete limit daj la. Pa egzanp, tankou mwen, lè w ap gade mwen, m se yon jèn tifi, m gen nenpòt 40 an. Imajine w, m deja pa ka nan 3. Mwen m vle ladan l tou, m gen 30. W ap pale limit daj. Imajine w, mis la vle ladan l, li gen 31 an. W ap mande, w ap pale de limit daj pou fanm an 2000. Limit la se 30 an. Ok. Wi, lè m jwenn kesyon sa, paske m jwenn kesyon sa deja, m toujou di nou genyen yon lis tou ke nou genyen la, e o moman o moun ki nan tranch daj n ap sible yo ap fè retisan, yo pa vle avanse, nou kareman ogmante limit daj la. Men kounye a la menm, e m ape pran yon ti tan pou mwen diskite sa avèk ekip la, men m si ke nou pral oblije ogmante li. M pa konn si sa reponn kesyon an. Paske an reyalite, an reyalite tankou w sot pase mesaj la ou di konsa, e ou jwenn sponsor omwen pou 40 fi, nou chak ka fè mesaj la pase. M panse ke chak moun, yo gen moun ki sanble avè yo ki zanmi yo. Tankou mwen menm m pa gen timoun ki zanmi m. M pa zanmi timoun. M zanmi moun ki nan tranch daj avè m, ki gen menm bagay nou pataje ansanm. Èske se yon chwa? Se si moun m ap jwenn pou m pale yo, se moun ki nan liy mwen, nan moun ki nan liy, nan laj mwen. E an reyalite, aprann anglè, aprann kèlkelanswa laj ou genyen, depi w vle aprann, w ap aprann. Wi, wi. Wi, se sa, m pa kwè gon laj pou sa. Men èske se yon chwa ou fè pou pa. Ya laj la mete yon barèm, tankou mwen m soti granmoun m gen prèske pran baton. Èske, Vanessa, èske se yon chwa ou fè pou pa konekte avèk moun ki pli jèn ke ou menm? Bon, e talè a m ap pale a Valdy la, Valdy ap di konsa e zoom pou m gen sou telefòn mwen, e aprè rankont lan la m pral fè Valdy kreye zoom pou m. Ok. Non, m panse li enpòtan. Mwen menm tou m gen plis moun konekte avèk yo ki pi jèn. Okontrè, m santi mwen m santi m alèz lè m nan mitan jèn yo. W ap wè gen anpil moun ki ezite lè yo pral rele m Mesye Jackie paske yo konnen se pa yon bagay ki tèlman fè m plezi. M pa vrèman kyè pou sa. Mesye a, paske chak tan yo di m mesye, m santi m. Aprè, si se pou fè moun, kote m chita la, m gentan konnen, m gen nenpòt 5 klik mwen, baz mwen, zanmi m, nou te lekòl ansanm, k ap akonpanye m vini nan kou a chak tan, men ki pase 30 an. Non, non, e m panse ke. Nan 31 an, 35, 36 an. M panse ke li enpòtan pou nou revize kesyon laj la. Yeah, m pa kwè laj. M pwomèt ou nan semèn nan k ap vin la, n ap pibliye yon lòt kondisyon. Ok? Donk, m pa konn si gen kesyon pou mwen ankò, si gen kesyon pou Carline. Non? Genlè pa gen kesyon, tout moun t ap mimire sou kesyon laj la. Genlè pi gwo kesyon. Non, ou te mèt gen 80 tan, depi w vle. Depi w vle, ou dwe aprann. Nou pa ka met Egzakteman, depi w vle. Ok. E petèt sa gen dwa se yon egzanp tou pou jèn yo, lè yo wè yon moun nan 50, 60 an kounye a la, li dispoze pou l aprann anglè, aprann enfòmatik, epi sa ap tou reveye yo pou yo di, bon, si Kalin ki gen 70 an kounye a vle aprann, mwen menm ki gen 15 an, m ka aprann. M panse se yon pwen ki trè valab. Sitou se Carline Poto ki pase pa la. E, ok. E m pwomèt ke n ap pibliye menm flyer nou gen la pa oblije pase men ladan li. Epi pou nou kapab pèmèt maksimòm de medam posib nan kominote a patisipe nan sa n ap fè a paske kòm gen anpil enterè ki manifeste nan pwogram ki pou vrèman ede medam yo e avanse e sur le plan personnel, sur le plan professionnel. Nou menm nan ILC, se montre yo anglè, montre yo enfòmatik, antreprenarya, tout sa. E sa ki kenbe nou a kè, se pa senpleman bay nosyon antreprenarya, men se rive yon kote nou kapab konekte kesyon fòmasyon n ap bay la avèk aksè a lajan, aksè a prè. Paske nou vle omwen moun nan gen posiblite teste nosyon ke n ap pede e boure tèt li avèk li. Donk se la nou vle rive e pi prè de nou m panse pou SNE 2022 e nou deja genyen nan tèt nou pou nou mete sou pye yon konkou, concours de plan d'affaires k ap abouti a bay ke n ap bay moun ki genyen yo de prè pou pèmèt ke omwen yo teste lide ke yo mete nan plan d'affaires yo. Donk se sou sa nou fokis kounye a, paske nou kwè nan de bagay, se kreye travay, kreye plis travay, men sitou kreye antreprenè ki yo menm tou pral kreye plis djòb ankò. Donk se yon efè miltiplikatè tankou yo rele sa k ap genyen lè nou vrèman anbrase moun yo, pèmèt ke gen aksè a lajan, non sèlman yo aprann sa sa ye pou yon moun vini yon antreprenè, men sitou kòman yo kapab jwenn mwayen pou yo teste nosyon yo, e sitou asistans, sa yo rele coaching, aprè ke yo fin jwenn lajan an. Donk sa yo trè trè enpòtan pou nou, e se sou sa nou fokis tout atansyon nou e pou ane k ap vini yo la. Kesyon? Kòmantè? Ebyen. Mwen se yon trè bèl inisyativ. M tande w lwen. M panse se yon bèl, yon trè bèl inisyativ, yon trè bon inisyativ. E m panse jiska prezan m toujou anndan MIAF toujou, anndan aktivite yo toujou, genlè tout bagay yo ap vini o pwofi de mwen. Sou pwen sa w gen an, m panse ke m te ranpli fòm lan, m gen yon biznis, se biznis pwodui konjele yo. Vann kès poul, pye poul, kodenn, eksetera. M te rantre, m te ranpli fòm nan, m ap gade pou wè kòman m ta, byen ke mwen menm se de administrasyon ke m ye. M te etidye administrasyon Santiago, pase anviwon 6 an. M ap travay nan kredi, nan pati maketing Santiago nan yon bank. M panse depi lè Valdy te fè m part de sa, mwen enskri biznis mwen ladan l. M panse se yon bèl inisyativ, epi m ap resikle, sa p ap anpeche menm si m de administrasyon, m ap pran, m prale nan fòmasyon kanmenm. Paske jan moun yo toujou di, mille fois je renouvle votre page. Yon bagay konsa, m panse ke sa p ap anpeche, menm si se de administrasyon, sa p ap anpeche ke mwen ale nan fòmasyon an, e sitou, jiskaprezan, m poko janm ka ateri an Ayiti, epi avèk sistèm nan entegre m nan jagon an, an fransè oubyen an kreyòl, se toujou mo espanyòl yo k ap plede parèt sou mwen. Pafwa m tankou yon idyòt si w ap pale de mwen, devan m de administrasyon, paske tèm yo, m pa konnen yo an fransè, m panse ke se yon okazyon, m ap pwofite pou m ta patisipe nan fòmasyon sa a, epi pou m wè kòman si modalite yo ale epi avèk chif dafè mwen, si m t ap ka prè. Trè, trè enpòtan, trè enpòtan. Donk, se pou sa nou la. Innovative Learning Concept, se youn nan rezon k fè nou te egziste. E lide a, se te prepare jèn pou djòb avèk opòtinite nan, opòtinite djòb, biznis, aprann ki egziste jounen jodi a la e pou anpil lòt ane pou vini ankò. Donk, tout bagay ki inovatif ki gen nan non nou an, se pa pou granmèsi. E nou toujou a la rechèch de bagay ki nouvo, bagay kounye a la w kapab fè avèk entènèt. Gade kòman de Etazini etan, Carline prezante tout yon konferans, trè bèl echanj ki fèt jodi a la, e nou dè milye de kilomèt e de distans, e poutan nou konekte atravè Zoom. Donk menm sa ki fèt la la, genyen kou anglè yo, se konsa yo fèt, kou enfòmatik yo, se konsa yo fèt. Kounye a la nou gen yon ekip jèn k ap aprann enfòmatik, k ap aprann web, front end web development. Pwofesè a se Kanada li. Ok? Se yon jèn Mirebalais, Laure Guerrier, ki Kanada. E poutan li fè kou a chak semèn. Pwofesè ki ap fè kou anglè yo, yo epapiye un peu partout an Ayiti, genyen ki Colorado, genyen ki North Carolina, genyen ki un peu partout, donk pa gen pwoblèm, se konsa bagay yo ap fèt kounye a la. E si avèk koneksyon entènèt lan ki pa fin twò kòdyòm, n ap reyalize sa, imajine lè nou gen yon koneksyon ki nan 150, 200, 300 megabit pa segonn. Donk, gon pakèt, pakèt bagay e nou anonse ki pral fèt pi devan. E m swete ke nou rete konekte. Men non sèlman rete konekte, envite lòt zanmi nou vini konekte, envite rès manm MIAF yo, ki petèt poko kwè nan sa nou vle fè a, pou yo vini la. Lè yo tande genyen prezantasyon, lè gen rankont, vini paske nou bezwen ide yo tout pou nou ka avanse avèk sa nou vle fè a. Ankò yon lòt fwa, mèdam, anpil mèsi, anpil felisitasyon. An nou rete konekte epi an nou wè kòman nou ta kapab pote kole pou n devlope Mirebalais, devlope Plato Santral, devlope peyi Dayiti. Mèsi. Mèsi avèk ou menm, Jackie. Nou te kontan moman an, nou te kontan deba yo, nou te kontan plan ke MIAF ILC genyen. E n ap avanse, n ap, m panse ke chak grenn moun ki la ap anchaje, ap pran responsablite yo, si yo wè s on bon bagay, e ann pa egoyis avèk sa ki bon, an nou fè pa avèk chak grenn moun ki pwòch nou, epi konsa konsa, e se filozofi sa m te di, m te mete yo, se te altènativ sa ke m te ba yo, m te di yo, si chak grenn ki la, si jodi a nou anviwon 10 moun, chak grenn moun gon moun ki zanmi yo, Chak grenn moun gon moun ki byen avè yo, ke ki ka tande yo, ki ka konprann yo. Chak grenn moun gon moun ki ka akonpanye yo, kite nenpòt bagay y ap fè pou akonpanye yo. Si jodi a nou 10, si nou di omwen chak grenn moun ap vin avèk yon moun, on dimanch k ap vini n ap 20. Moun sa nou mennen an gon lòt grenn moun ki byen. Ti grenn moun sa mennen yon lòt moun, men konbyen l ap ye, l ap vin 30 yon lòt dimanch, deswit answit l ap vin gen moun, pou jiskaske yo konprann ide a, yo konprann objektif lan, epi pou nou ale ansanm. M panse ke sa mande pou detèminasyon nou chak ki la, pou nou konnen ke chak dimanch nou gen yon moman nou pral pase, e se pa yon moman an ven. Se pa yon moman an ven, kèlkelanswa moun ou vin tande nan lavi w, li te mèt yon timoun piti, kanmenm ou p ap soti san anyen. Kanmenm, w ap soti san anyen, w ap konn bagay ke w pa t konnen, w aprann de li. Kidonk, m panse si chak grenn moun di, bon, dimanch m ap vini, m ap mennen yon moun, mwen gen yon moun m ap mennen. Epi konsa, konsa, y ap konprann bagay la, y ap wè valè bagay la. Epi m panse ke tout bon, n ap gen yon gwoup fanm ki kanpe antanke fanm k ap kanpe an bon jan fanm. Se sa l ye, se sa l ye. Bon, m ape di nou tout ankò yon lòt gwo mèsi. Valdy, m ap pase w kòn nan pou w fèmen reyinyon. N ap di yon gwo mèsi a madam Poto e mèsi a mesye Poto pou bèl rankont sa. E jan ke m te di talè a, anpil, m tande medam yo bay anpil temwanyaj e pawòl la rive sou nou e nou motive plis, n ap kontinye motive lòt medam pou vin pataje, tande istwa nou, sa ke, konsa tou nou ka chanje istwa a tou. Paske istwa a pa fòseman toujou rete menm jan an. Jan ke madam nan sot di an, van an vire, e van an vire pou tout bon. E mèsi bokou, mèsi a chak manm ki te pran desizyon vini la aswè a. E n ap espere ke nou mennen chak moun, tout moun, zanmi nou, frè, bon, mwen pa frè alò, sè, nan rankont lan. E a dimanch pwochen, mèsi ankò, babay tout moun. Mèsi. Mèsi, babay. M te byen kontan kote nou chak. Mwa! Bizou. Bizou.